Afè 7 avyon, li pa t gen 7 avyon. Donk, Janmsotba, gon nèg, zanmi ki di ba w maten an, ta sanble ke Janmsotba pran sant on bagay, l ap degaje l pou l jere afè l. Yè swa, e pit lan rele m tou. E pastè, pastè, e, kòman misye rele ankò la? Pastè Boss Benz. Misye rele m yè swa. Li t ap fè ti tande. E papa bon m rele m maten an. Ou konn sa mwen menm, ou konn la se tribinal la. Fòk yo rele pou yo. Se yon konsèy m te bay. M te di nèg yo wè. Papa bon m. Misye di m li pran konsèy lan. M di misye li pa bezwen ap pede pouse nan pawòl. King Promo e ou li ye. Li p ap itil li anyen. Nèg la gentan di se yon bagay li t ap vann. Bon, poukisa m pral voye Dega fèt la l fèt deja. Donk se kounye a la pran mete kondisyon w, pran men w. Pou sa pa repete ankò. Misye di m li p ap kite sa, li bay vag, li tande m, selon papa bon m. E Boss Ben di donk fò l te fè yon ti rapèl pou nèg yo, paske nèg yo fè l mal. Selon Boss Ben, misye di li gen legliz, Boss Ben di m fò nou vin priye avè l wi, adore avè l. Lentana ye la. Lentana ye la. E Boss Ben di. DJ LP big up pou ou frè m. E sa li, anfèt. Bon e papa bon m nan m pa kwè nan li. Menm si li di wi pran konsèy la p ap pran paske li cho. Non, li ka. Li high. Li ka. Non, li pa pran. Gen de moun ki pale avè w, ou kapab fè yon ti tande.